Apre sa, Jezi pran disip li yo, li antre Kata pou mondyal la. Mèt, dat n ap mache avè w, m konnen w gen pouvwa. Omwen ou ta di nou ki ekip k ap chanpyon koup dimond 2022 sa o Kata? M ap di nou sa an verite, koup dimond sa se yon koup dimond ki chaje ak tantasyon. Si yon moun soufri sik, li soufri tansyon. M pa konseye l al chofe ekip ki twò byen pase l. Mèt, ki ekip konsa? Menm ki pi gran ke ou, m pa janm eseye teste Mèt la lè l ap pale an parabòl. Kite timoun yo pale, wayòm syèl la se pou yo. M ap di nou sa an verite, pou mondyal la nou konn ki ekip k ap chanpyon deja. Se Ajantin k ap chanpyon. Espay te pèdi premye match li 2010. Malgre sa, li te fè final jis li arive chanpyon. Mèt, di m si se vre m al gaye nouvèl la. Mèt, poukisa w toujou ap bife disip yo? Ou pral di m se manti? Epi ou va di m se manti tou. Eseye leve wòb mèt la n ap wè ki mayo ki sou li. Ah, Ajantin! Ajantin ki sou li! Wi, e vre. An palan de sa, nou poko janm eseye leve wòb mèt la pou n wè ki mayo k sou li. Mesye di a e vre wi. Nou pral fè yon eseye? Wi. L ap priye. L ap priye. Ay fout leve wòb la. Non, non, nou mele! Oh, mèt!